Hi guys, kòman nou ye? Si w fèk vin sou chanèl la, mwen di w byenvini lakay ou. Si w poko abòne, pa bliye abòne sou chanèl sa, w ap jwenn tout kalite videyo. Alò, li pa baze sou yon bagay dirèk, w ap jwenn tout videyo. Pataje, like, kite yon kòmantè pou di sa w te panse de ti videyo sa. Ok, videyo sa li menm li sou TikTok. Aktyèlman la, l ap mache la. Li prèske nan 300 000 views. Men pou anpil moun ki gen dwa wè videyo sa di mwen lave pòm nan twòp, kòm yo di sa deja sou TikTok. Sa nou pa konnen, fòk fri yo byen lave. Legim yo, tout sa, tout sa n ap manje fòk yo byen lave. Lè nou wè bagay la bèl, sa pa vle di li pwòp pou sa. Sitou pòm nan nou wè m t ap lave a. Anpil nan nou di m lave l twòp la. Li gon seri de kras andan tèt la. Lè w al kale l, kras sa li menm, lè l pran nan kouto a, li pral pran nan pòm nan tou. Sa vle di fòk ou byen foubi l. E rezon ki fè li plis parèt twòp tan, se paske se yon sèl men m t ap lave l. M panse moun ki gen bon konprann ta sipoze wè se paske m ap lave l yon sèl men ki fè li pran plis tan pou lave, men se konsa m lave fri m tou. Sitou se yon bagay m pral fè pou yon timoun, malgre li p ap manje l vrèman, men m ka eseye met yon ti kal nan bouch li. M plis fè ti videyo yo pou moun k ap mande m yo sou TikTok. Ok guys, pou timoun ki renmen manje, sa pa vrèman manje pou li, sa se desè li ye pou li. Men timoun ki pa manje, ou ka eseye ba l sa pou ka montre l manje an atandan. Ok guys, se konsa mwen bouyi pòm nan, pa twòp twòp. Epi mwen blende l avèk fig la. Mwen mete yon ti kras dlo tou piti. Lè m ap blende l, ti dlo ki te bouyi la, mwen mete l. Ok guys, se konsa ti videyo a te fini. À la prochaine. Bye, bisous.